fè pa renmen Jezi m lan? Fò m renmen l. Di w ankò, lè w genyen, pataje ak frè w, pataje ak sè w. Ooh Jezi! Li fè yon ti bagay, yon ti televizyon tou piti bon. Lontan se bon ti mizik. Humm, m pa ka ret chita non. Sa se pa rak. Ooh! Sa se pa rak, sa se mizik e granmoun. Sa fè m pa kapab. Ooh! Fò m chèche Jezi la wi. Ooh! Gon jan Jezi la konn m sonje Jezi la lè map tande danse mizik sa wi. Bagay serye! Bon kot ti machè, bon si ti machè te la li tap byen met ansanm avèm wi. Li gen yon sèl pitit li, li kite l mouri pou nou. Humm sa di wi. Ooh Bon e mizik sa fòm tcheke grann Jezi la kanmenm. Grann Jezi la fòm tcheke. Kote misye ap soti l vin deranje m la. M gentan byen pase la wi. Ki zen gen ou konnen zenyèz mwen ye. Ou pa tande Tony gen pou l al pati? Kisa? Ki Tony ap pati? Tony grandi avè nou. Tony di ap pati? Tony la avè nou grandi la l ap manje tout ti manje an nou pou nou tande l ap pati. Bon mwen menm se sou fyèl mwen pou Tony G Tony G pase poul pati mwen se pa dat mwen la non mwen e 60 e m gen nenpòt 100 tan depi m la Tony son timoun ki fèt nan menn la Tony pa kap sòti pou Tony di talè bon. Mwen sou fyèl mwen vin pase wi. Bon sou fyèl mwen poul pa bon pa gen pwoblèm pa bon men ou pa bezwen pale ou pa bezwen pale bon ou gentan gate sanm la mwen ou mèt ale nan. Bib la. Sa e li sove w nan pi bon sitiyasyon ya se rale nan ki di Senyè men pwoblèm lan epi lap tou delivre w. Mwen fache la pou kèt jan map pale m gentan ap di konsa m pral rele grann jezi la poul poul ansanm avèm la m gentan fache mwen menm ti machwè talè depi maten ou ret anndan sa w fè. Ou konnen papa fò fè ti chita fò ti chita. Fò m fè yon ti reflechi pou m wè kisa pou m fè. Mwen menm, ou tande sezisman. Si w wè jan m ap byen pase la, yo di m Tony di ap pati, li pral Naso. Wi, papa. Mwen, m ap fout Naso kanmenm. M ap fout Naso. E, talè. Yo al achte yon bagay mwen. E, kanpe, kanpe, kanpe! E, ou konn sa w ap fè, w ap vire nan pa dèyè, nan boutik dèyè a. Ou pral achte pou mwen yon pwazon. Wi, papa. Yon pwazon rat avèk yon kola. Wi, wi, papa. Mande pwazon ki ka tiye moun nan segonn. Wi, papa. Fè yo anpil, wi. Wi, papa. E, m ap tann ou. Ale, al fè pwazon avèk, fè sa vit. Gad longè li. Bonjou, Tony G. Bonjou, gason, kòman w ye la? Bon, kòman w ye la? Mwen la konsa. Ou pa la? Mwen la. M sot pase bò kote granmoun nan anba la. E vre, kòman w wè granmoun nan pou mwen? Granmoun nan pa pi mal. Wi. Bon, sa m vin di w la menm, Tony G. Chè, ou konnen ou gen pou pati? Wi. Chè, pa di tout moun sa non. Non, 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 non. M p ap di pèsonn moun sa, dayè se sèl ou menm m di sa deja, m pa di pèsonn moun sa ankò. Mwen sou fyèl mwen pou Tony ta pase. Bon mwen menm dat mwen isi, m pa janm pati pou Tony pral pati wi pral Naso. M ap fout nan so. M ap fout nan so. Verite. M ap fout nan so mwen menm. Mwen menm m pa di pèsonn moun sa. Wi, sa m konnen. Senpman granmoun nan m di sa. Granmoun nan? Wi, granmoun nan senpman m di sa. Ou pa, granmoun nan di sa sèlman? M pa di pèsonn moun sa ankò non. Ooh, granmoun nan bon moun li ye wi. Bonswa tonton. Oh, a gen la pitit gason. Nou la wi. Ki men ak ou la vòlè konsa? Monchè, se yon bagay yo voye m achte la tonton, papa m ki voye m achte l. Kisa li la? Men gen yon sèl pwoblèm. Makoukou a k ap bay pwoblèm. Makoukou a, li fè granmoun pa ka mache, ni fè agoch, ni fè adwat. Sa yon gwo grenn, se pa makoukou. Ou wè l? Ou wè granmoun nan? Non, m wè granmoun nan. Ah, gen bagay wi. 15 goud pwazon, tonton. Oh, pwazon? Wi, tonton. Sa li pral fè ak pwazon sa? Monchè, e poul genlè e poul ka touye poul. Paske, e gon bann ti poul dèyè a k ap bay mayi l yo pwoblèm, li pa vle kite mayi l yo an repo. Sa pa makoukou non. Sa se grenn nan mouda. Ah, monchè, sa se yon grenn nan mouda. Ouh! Wi, monchè. Le sang de Jésus! Ouh, alelouya! Alelouya! Wè ti gason, Jezi, lè l ap ouvè pòt pou ou, li ouvè pòt la tout jan. Lè moun tann pyèj pou ou, li tou prèt, li defèt li. Nou konn bay manje ranje pou yo pou mouri ladan yo, wi ti gason. Amèn, amèn. Amèn. Oh! Ou se te Jezi deja, w ap di amèn konsa? Wi. Ou gen Jezi nan vi w? Wi. M pa konn timoun pwazon non. Ah ou mèt ban mwen li pou l ka touye poul. Ou di m li ka touye poul. 3 dola pitit. Pa ouvè l non. Wi. Tonton vann mwen kola tou. On kola pitit? Wi. M ale wi tonton. Enben ok. Oh oh, e pa poul bwè kola avè pwazon konnya. Mwen m pa mele papa. Wè sa k genyen? Cheri malèt la pare wi cheri. Oh malèt la pare cheri. Bon mèsi. Anben fè atansyon. Pa di lòt moun sa ankò non. Ebyen ok, m pap di pèsonn sa. Ok pa gen pwoblèm frè m. Ebyen ok. Ok. M ale. Mwen menm. Papa. Ou Johnny isit nou kote. Men bagay la wi papa. Mèsi.